Nonmen anketè espesyal pa yo. Èske lavi moun nwa pa gen enpòtans pou yo? Nou te wè sa nan kolera a. Yo te touye 9500 moun nan kolera a. Yo te pwomèt dedomaje fanmi tout moun yo. Jiska prezan yo poko dedomaje yo. Men nou pa ba yo dosye tou non nan ka sa. Nou pa ba yo dosye non. Wè, men yo konn kijan pou fè dosye yo. Pa egzanp, nan ka Lalibi, lè Lalibi te fin touye Ameriken yo, se dè milya wi Lalibi te oblije peye pou dedomaje lè fanmi amerikèn. Kòman fè yo poko dedomaje fanmi ayisyèn ki mouri anba kolera? Sa inakseptab. Se konkou lavi moun nwa pa gen sans. Pa gen enpòtans, yeah. Donk, epi sa n ap fè la a ki se ankèt popilè a. E ankèt popilè a, nou te di l konsa ke gen kat bagay ki p ap chanje. Ki moun ki finanse pou touye prezidan an? Jiskaprezan gen blakawout sou li, gen gwo jefò pou ke anyen pa sòti. E se li k pi enpòtan. E se sa. Dezyèm nan, se konpozant sekirite a, nou wè yo jwenn yon pati ladan yo, men anndan lapolis lan, sa k te kòmanse 7 fevriye a, nou wè gen yon retisans pou al manyen l, nou pa konn poukisa. Twazyèm konpozant ki touye prezidan an, se konpozant politik la. Nou wè klèman ke John Joël Joseph, senatè Inite, avèk Badio Joseph ki nan Inite, se yo menm ki t al lwe machin pou fè touye prezidan an. Li pèmèt nou wè tou, e menm moun ki finanse pou touye prezidan an, pouvwa ke yo genyen sou sistèm jidisyè a. Yo pran yon premye jij kou de kasasyon, Yvickel Dabrésil, yo mete l nan koudeta pou al touye prezidan an Tabar le 7 fevriye. Menm moun ki finanse operasyon pou touye prezidan le 7 jiyè, se yo menm le 7 fevriye ki bay André Michel Mécène, nou sonje ti videyo teyat la, se yo menm ankò le 7 jiyè ki bay jij Coq pou vin antre nan touye prezidan. Donk pou mwen menm, e mesye, pou mwen menm, konpozant Inite a touye prezidan an, m gon pwoblèm ladan l depi jodi a jedi. M gon pwoblèm avèk konpozant Inite a depi madi. E ban m eksplike w, ban m eksplike w pwoblèm ke m genyen an. Tatout, lè w ap pale, l sòti nan zòrèy mwen fò menm. Ann ale, ann ale. A men ou gen bon zòrèy. Pwoblèm mwen genyen depi madi a konpozant Inite ki touye prezidan an, se aprè entèvyou ke premye minis Inite a fè. Lè premye minis Inite a, Ariel Henry fin fè entèvyou sa a, sa ban m gwo pwoblèm. Li fè yon bagay nan entèvyou a ki rele preuve de partialité. Lè misye di nan entèvyou a ke l pa kwè ke Badio Joseph ki patisipe nan touye prezidan an, li pa kwè Badio Joseph ki nan Inite parèy li ka fè yon bagay konsa, otomatikman premye minis la ap enfliyanse ankèt la. Li bay, paske se li ki chèf CSPN, sa vle di l ap bay DCPJ presyon, l ap bay kòmandman lapolis presyon, Alò sa se yon sipozisyon ou fè. Se pa yon sipozisyon, mon ami Lexidor, mes amis Esaü et Tatou. Ou gen dwa pase entèvyou a, nan entèvyou a li di klèman li pa kwè Badio Joseph ka fè yon bagay konsa. Se tankou m ta di w nèg Inite yo ap eseye antrave, nèg Inite ki anndan gouvènman an, y ap eseye antrave ankèt la. Pou mwen menm, premye minis lan te dwe rekize tèt li de tout sa ki gen rapò a ankèt sou prezidan an e sa k ap pase nan CSPN. Stanley, Stanley, ban m mande w yon bagay. Stanley, Stanley, ban m mande w yon bagay. Ok, bon, pou valè w. Èske ou pa sezi tou, ou pa rive konprann depi lè w derape a, ou derape avèk Inite ou bay responsablite a, èske w pa santi ke sa ka neglije ankèt la? Alò, menm antrave l menm. Wè. Ok, mwen menm se pa mwen ki bay Inite non frè m e Tatout. Se direksyon de la polis jidisyè nan ankèt li, nan rechèch ke l fè, li jwenn se Badio Joseph ki nan Inite ansanm avèk John Joel Joseph, senatè Inite, ka al lwe machin pou mèsenè ki touye prezidan an. Kisa w ap di la frè m? Pa vin mete bagay sou mwen, ou fè kòmsi ou pa li ankèt lapolis yo. Mwen m li yo mwen menm. Donk nèg Inite yo, yo gon wòl santral nan touye prezidan an. E se Inite ki gen primati a. Premye minis lan fè yon deklarasyon kote l ap enfliyanse ankèt la. Isit Ozetazini, lè te gen yon minis isit Ozetazini ki gen rapò avèk yon ankèt ki ap kondwi, minis lan dwe rekize tèt li. Premye minis lan dwe rekize tèt li nan tout sa k ap fèt nan CSPN nan. Paske l ap bay presyon pou yo pa al arete Badio. Li pa bon frè m. Menm sa k enterese m, se jwenn ki moun ki touye prezidan, kèlkeswa moun ke l ye a, nan tout lè konpozant. Donk mwen menm, e pou m fini maten an, e paske nou konnen nou pa gen anpil tan, mwen menm, mwen di moun yo, e youn nan bagay ki kòmanse klè pou mwen tou, se ke, etan done ke Badio Joseph, etan done ke Badio Joseph te gen yon kay nan zòn nan, ok, li t ap veye kay prezidan an, e lè nou pran entèvyou 28 out ki fèt sou Magic FM nan, Lè nou wè kesyon ke yo poze Dorval, èske w konn pale a prezidan an? Dorval reponn wi. Èske, antan k avoka Sogener, ou ka pran de politik diferan de ou menm? Dorval di kliyan l pa detèmine pozisyon politik ki l pran. Pou yo te gentan sible menm jou a y al touye mèt Dorval, sa vle di gen yon moun ki te operasyonèl nan zòn nan deja. Èske se pa Badio Joseph? M mande lapolis gade, èske se pa Badio Joseph ki touye Dorval tou nan zòn nan? E dènye bagay ke m ap di pou m fini, 7, mèkredi k ap vini la a, a midi, mwen mande tout moun peyi a, pandan 15 minit, apati de midi chak mèkredi, n ap bat tenèb jiskaske nou jwenn rezilta. N ap bat tenèb pou Jovenel Moïse. N ap bat tenèb pou Mèt Dorval. N ap bat tenèb pou Netty. N ap bat tenèb pou 5 polisye yo. Paske youn nan bagay ki klè, e 5 polisye ki mouri nan Vilaj de Dye yo. Paske yon bagay mwen vin wè, gang yo pa t gen kapasite ap tire sou lapolis jan yo tire a. Pou mwen menm, gang Vilaj de Dye yo te gen avèk yo mèsenè yo tou. Pou jan yo, paske fò pa bliye, se SWAT team ki desann anba a. Sa vle di ke SWAT team nan gon fòmasyon pou l goumen tout bon. Gang yo pa gen mwayen kale sa SWAT team. E se pou sa fò n al gade èske mèsenè yo te nan Vilaj de Dye tou. Donk mwen menm, e mèkredi k ap vin la a midi, tout moun ap bat tenèb pou jistis e fò nou akselere sou 3 ankèt yo. Ankèt enstitisyonèl Ayiti, ankèt popilè, ankèt Nasyonzini. E m ap raple pou tout moun, pa bliye kontwòl ke oligak yo genyen sou pouvwa jidisyè a. Yo pran 3 jij de kou de kasasyon ke yo mete nan koudeta e nan touye prezidan. Yo pran jij Yvikel Dabrésil, yo mete l nan koudeta e touye prezidan. Yo pran jij Mécène, yo mete l nan koudeta. E yo pran jij Coq, yo mete l nan touye prezidan. Donk, fò nou veye anpil nan sistèm jidisyè a, paske oligak yo gen kontwòl jij, grefye, e se pou sa gon seri de nèg ki pa vle lapolis finalize ankèt la. Bondye beni nou, kenbe la. Mèsi anpil, Stanley Lucas. Ok, donk kounye a li tan, ou konnen chak jedi nou gen yon ti tranch, nou fè yon refleksyon sou kesyon mistik avèk Maître Jean Sam Oxelien. Ebyen, Chapo Nwa, kouman nou ye? Frè m, nou la wi. E semèn pase ou deplase, ou pa envite m lakay ou. M ta prale. M t al nan Nòdwès, m t al nan Nòdwès. E donk, sa fè yon bon ti tan la, e prezidan asasine. E kòman w wè kesyon an, kòman w wè dewoulman an, mistikman, m ta di w, paske la nou se, nou nan pozisyon kote n ap fè yon refleksyon espirityèl e mistik. E alò, eskize wi, eskize wi, Mèt Jean Sam, eskize yon segond. Nan moman n ap pale a, n ap mande otorite yo pou polisyè yo, ta sanble gen yon mouvman leve kanpe nan prizon Kabarè. Non, depi yè. Depi yè, prizon fanm nan, enben antouka. Depi yè, depi yè, e okontrè, mwen te jwenn apèl la. Ok. Se Val mwen te rele Scoop pou l te fè pase mesaj la pou yo. E depi yè, tout prizonyè, sa vle di ke tout fanm anba a, tout fanm ki nan prizon yo leve kanpe. Gen de bagay. Gen tretman ki pa bon. Vrèman tretman an pa bon. Answit yo pa janm rele yo vin nan jijman. Gon pakèt medam ki.